Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye akonpanye nou, ke gras Bondye blende nou menm pèp ayisyen, swa ke nou nan lari oubyen ke nou lakay nou. Malgre sitiyasyon peyi an vrèman, vrèman pa bon, men nou konnen n ap fè Bondye nan syèl lan konfyans, paske nou konnen pa gen anyen Bondye nou an pa ka fè. Byenvini sou chanèl nou an Mona Officiel. Mes amours, jodi an mwen vini avèk yon bout tonton atis pou nou. E m te deja avèti nou deja, M ap vini avèk ansyen videyo atis yo, avèk nouvo videyo atis yo. Ansyen videyo lè ke yo te fèk parèt nan sinema, gen yon jan yo te ye avèk pou le moman kounye a. Ebyen, jodi an mwen vini avèk Magdo pou nou. Kote ke nou pral wè pou ansyen videyo, lè Magdo te fèk parèt nan sinema, avèk kounye a, Pandan Magdo ap evolye nan sinema, vin jwenn pou moman aktyèl, Magdo li menm, li kite sinema. Kisa l ap fè kounye a? Kounye a Magdo se nan branch jounalis Magdo ye kòm l ap fè sosyal. Nou pral fè m santi nan 500 kòmantè lan, paske m konnen konbyen l pral ye deja. Èske lontan, lè Magdo te fèk parèt nan sinema, èske Magdo te jènjan? Oubyen èske Magdo te yon zorat? Nou pral fè m santi, kounye a, kòman nou wè Magdo? Èske Magdo ap byen pase pou le moman? Oubyen lè l te fèk rantre nan sinema, Magdo te pi bon? Antouka, m p ap kenbe nou anpil non mes amours. Ban m kite nou enjoy nou avèk ansyen e nouvo videyo Magdo yo. M ap tou di nou, pa bliye abone avèk chanèl lan, pataje ti tèt videyo yo, like, kite yon kòmantè, di m ki atis m pral vin avè l pou nou. Sonje ke m te di nou m ap vin avèk tout atis pou nou. Answit, pataje videyo yo, envite yon zanmi w, fanmi w, ti nanaj ou, ti boubout ou, vin fè pati fanmi Mona Officiel la. Panse se pou bay avan. Yon bagay ki trè enpòtan pou mwen. Kisa ki enpòtan? Ok. Se pa sa m pou reflechi. Non, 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 se pa sa. Non, non, se pa sa. Se pa sa ki enpòtan pou mwen menm. Sa ki enpòtan pou ou a, se pa li ki enpòtan pou mwen. Ok? Mwen gen afè pa m, m ap jere, ou gen afè pa w, w ap jere. Oh, men si w rele m, oh. De kisa nou ka pale antre nou de a? M pa wè gen anyen nou ka pale ke de sa n te pale lòt jou a. Ok. E, kite m poze yon ti kesyon, Dòk. Ok. Èske w te vin lakay la? Wi, wi. Ok. Ou pa t bliye anyen lakay la? Non. On valiz sèlman ki te nan men m, but m pa t bliye anyen. E, èske w rekonèt kepi sa a? Sa m konn de kepi? Ebyen, Dòk, m soti m al travay, lè m rantre lakay mwen jwenn kepi sa a lakay la. M jwenn li atè a. Parèt m parèt, se kepi sa a m jwenn. Lè m mande Ati, dizon madanm mwen, lè m mande l kepi sa a mwen jwenn atè a, pou kiyès li? Li fè m konnen se ou menm sèlman ki te vin la. Ah, ou fè m cho. Non, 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 sa vle di se ou menm ki kite kepi a lakay la, pa vre? Ebyen, kounye a mwen m vin kote w pou m konnen orijin kepi a. Kot kepi a soti, kiyès ki mete l atè a? Magdo, gen de bagay byen lontan ke m ta, fò m te ka eksplike w, men mwen pè eksplike w paske mwen te deklare w ke m renmen w. Men m pa vle pou al di 10, pou al. M pa konn anyen paske m pa gen do pou m pote chay, m pa kapab rete, sof ke rete nan erè w ye a. Dayè m pa ka di anyen pou ou, ou jwenn kepi lakay ou, diskite zon lakay ou. E gason m ye? Ok. Ati m di w pa manyen m, ok? Ou toujou ap bay sa toujou. Ou pa t di m kepi a te pou doktè a l te ye? Pa vre? Ebyen mwen di sèl doktè a vin la, lè si li la se pou li. Kepi a se pou doktè a l te ye. M konprann jwèt k ap jwe a, tande. Kòman sa? Jwèt k ap jwe a, m di w m konprann li e m konnen l jodi a, tande. M pa konprann sa m di non. M konprann jwèt la. E m twouve m te egare anpil. M te egare anpil. Tout sa m t ap fè la, pran pòz m renmen w, tout se te blag. Wi. M konprann sa k ap jwe a, tande Ati. Cheri, m se madanm ou, ok? So, si gen bagay ki pase. Ou se bagay byen, Ati. Ou wè jodi a, ou aprann mwen anpil bagay. Ou aprann mwen anpil bagay, Ati. Se yon leson ban mwen. Ou aprann mwen lè yon nèg ou renmen yon fi, pou pa janm demoutre l ke ou renmen l a 100% vre. Si aprè tout sakrifis mwen fè pou ou, aprè tout moute desann, ok, pou jodi a se sa w ka remèt mwen kòm rekonpans. Magdo kòmanse nève mwen bèl. Ati mèsi tande. Si aprè tout sa m fin pase pou ou, moute desann, diskisyon agoch, ok, m fè enmi pou ou, epi jodi a se sa w ka remèt mwen Ati, mèsi bokou tande. An ou serye? Egzakteman. M panse ke tout tan sa m gen ansanm avè w la ou ta fè m konfyans wi. Nan eta sa ou pa fè m konfyans? Konfyans pou kisa? Ou fè nan kepi anndan w kay m di w e pa mwen menm ki mete l ou la ou ti èske se mwen menm ki mete l? M di w se pa mwen menm ki mete kepi a e m pa gen moun ki vin anndan kay la. Ou la ou la ou di se mwen ki mete l? Nan eta sa ou pa fè m konfyans? Konsa menm? Gade Ati k bezwen jwe m. An m bezwen jwe w? An w tounen avèk bagay sa ankò pa fè m konfyans lan? M pral di w yon bagay. Mwen te gentan pwomèt ou deja m ap avè w nan bon tan kou nan move tan. E m te di pa gen anyen k p ap fè m kite w. Men jodi a w aprann mwen on pakèt bagay, on sèl bagay m ka di w, m ap nan kay la. M pa prale kite kay la. M p ap soti. M ap ret la. Men on sèl bagay, relasyon mwen menm avè w pou n gen on relasyon santimantal, sa fini. Ou mèt trete m jan w vle nan kay la. Si w vle w mèt trete m tankòm on jeran lakou, si w vle w mèt trete m nenpòt fason w vle. Men mwen menm avè w, m pa kwè n ap janm gen yon relasyon santimantal ankò. Paske ou trayi m, ou fè m mal. Se anndan kay m ap redi a, fè a, ou ka mennen yon lòt nèg la. Mèsi bokou Ati. On bagay, mwen k trayi w? On bagay m pa t janm swete k rive Ati, pou se sa w fè. Mèsi bokou Ati. Kounya se ou k trayi m wi. Ou imajine sa w di m la? Trayi w nan kisa? An pou anndan kay lan. Pou m fè kòmsi ou pa anndan kay la, kòmsi ou se jeran lakou, men restavèk mwen, m pa konnen. Trete m jan w vle. Ah ok, sa sa vle di? Paske ou pa gen respè pou mwen. Si ou te gen respè pou mwen, Kisa k di m pa gen respè pou ou? Ou pa t ap mennen yon lòt moun nan kay la. Èske m mennen lòt moun anndan kay la? Men kepi a la wi Ati, m kenbe l la pou nou. M pa konn anyen de kepi w lan. Men kepi a la wi. Men kepi a la, m kenbe l la. M pa, èske se yon bagay ou fè pou ka lage m nan cho ansanm avè w? Si w bezwen kite m just di m. W ap kite m. Bezwen kite w pou kisa? Enben pou ki rezon w ap pale anpil la fè konsa, w mennen anpil kepi m di w m pa konn anyen de kepi a. Ati mèsi bokou ok. Se pou sa m te travay, se pou sa ke tout moun mwen jwenn sou chemen m, m t ap abandone yo. Ou konprann? Tout òf mwen jwenn, tout, tout, tout sa, tout obstak, mwen oblije mete m yon kote pou m simonte yo, epi se sa w remèt mwen jodi a. Mèsi bokou tande Ati. M nan kay la la, m nan kay la la, si w vle wè m, si w vle ou fè manje nan kay la, si w vle ban mwen, ou mèt ban mwen. Ou konprann? Ou mèt trete m jan w vle nan kay la. M p ap kite kay la, paske m te gentan pwomèt ou sa. M ap still ret nan kay la, men konnen mwen menm, M se mari w, jamè ankò. M p ap jere moun a de. Chita, kote w pral la? Ban m ap pale, bebe pa fè sa, chita pou n pale, sa k ap pase konsa? Aprè tout bagay sa yo fin pase ant nou, pou tout sakrifis sa yo nou fè pou nou ka rive la, epi se konsa w la ou panse relasyon nou pral kraze? Pou anndan kay la, pou m anndan kay la, pou m marye ansanm avè w, pou n anndan kay la epi pou n pa ka viv? Ok Ati, m fin pale wi mwen menm, m pa gen anyen m pral di w ankò non. Ou fin pale? Wi m fini wi. Ou fè moun nan tout konfyans sa, ou fè moun nan tout konfyans sa. Ou mete moun nan yon kote ke anpil lòt moun ta renmen l ye, epi jodi a pou se sa l fè, pou se yon kepi ki make relasyon mwen menm avèk Ati. Si se pat si se pat sa fòk mwen ta kenbe w. Bondye konn pou. Li deja mete men l nan 100 se pou l sove Darline men pitit li deyò kounya. Wè Prince John si ke mwen te move moun madanm ou tap mouri deja. Te a la bon sa kap bon pou li al wèl timoun li an enpòtan tou fòk nou chache yon mwayen pou n jere. Swen pitit mwen nan men Bondye. Si mò a li kite mòg la wi. L ap chache yon mwayen kanmenm pou l jere sa. E wa gen pouvwa l kapab fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. N ap voye pran Darline epi n ap rele w lè Darline fini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm Prince John. M ale. M ale mon wa. Ok, se yon plezi. Wi baby, sa k pase? Bebe, ou konnen m kouche anndan, gen yon bagay k ap pede pase nan tèt mwen, gen yon kesyon m ap peze, m ap pede poze tèt mwen. Ki kesyon, ki sa li cheri? Bebe, m ap mande èske se pa reve m ap reve? Oh, kòman reve a? Eksplike m kòman w ap reve a. Bebe, pou jan ke m te ye, pou eta ke m te ye, m pa t janm panse menm yon segond si m te ka nan plas sa. Byen ke m konnen yo di kòmsi gen de bagay ki enposib, men ki vin posib. Men m pa t janm espere ke mwen menm Darline, sa te ka rive m pou m vin prensès. Paske Pou m byen di w cheri, pou m sensè avè w, m pase anpil, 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 anpil. Anpil desepsyon. Oh, mon Dieu! Cheri, ki bò w jwenn ak bagay sa a ou vin di la? E poukisa ou oblije retounen sou bagay sa yo ankò? Ou konnen chak fwa ou vin pran bagay sa yo sa pa fè m plezi mwen menm. Men bebe, kesyon ap pede pase nan tèt mwen. Men non, cheri kite m kite m di w. Pa janm pèdi espwa. Èske w pa sonje istwa Ti David? Wi. Ebyen, sa k ta, sa k ta di Ti David ta vin wa? Ebyen, istwa pa w la se yon istwa parèy. M pa wè rezon pou w ap, pou w ap souzestime w ankò, pou w ap di ke ou pa panse se ou menm ki nan yon plas konsa. Se mwen ki chwazi w. Sa yo, yo, yo pèse m, yo rive nan kè m bebe. Atann. E mèsi anpil paske aprè Bondye, se ou menm ki retire m kote m te ye a. Pa di sa, E se ou menm ki fè m santi m moun. Se ou ki fè m ap viv. M pa t espere sa, bebe. Bebe, ou fè m santi m ap viv. Seryezman. Men cheri, se dwa m. Paske m renmen w. M pa fè chwa de ou paske pou sa w konn fè non. Kè m chwazi w. Ey, bebe, chut. Gon bagay ki pase nan tèt mwen. Ale, cheri. Ou konn sa m konn ap panse toujou? M ap mande èske se pa pwofite ou bezwen pwofite de mwen? Oh my God. Paske ou wè m, m pa lèd timoun. M se yon timoun ki vyèj, ki byen nòmal, k ap fleri. Alèz. M pa vle se abize ou vin abize de mwen, cheri. Ban m di w yon bagay. M pa kwè si m te bezwen abize, se ou menm m ta pral chwazi. Men sa k pwouve m sa, bebe? Non, si m te bezwen abize, se pa ou menm m ta pral chwazi. Paske gen, gen anpil jèn fi ki nan lari a. E m pa gen pwoblèm fi. M just vle w, m chwazi w. Men sa w genyen? Darline, kisa w genyen? Sa w genyen cheri? M pa gen anyen. Ou pa kwè John renmen w? Non. Ah wi. Eskize bebe. Eskize. Oh. Darline, wè aprè jodi a, m pa ta swete pou vin kote m pou ap repete bagay ki te pase deja. A chak fwa w repete yo, sa pa fè m plezi. M vle kounya ou chwazi bon moman yo. Paske m vle, m vle fè w viv. M vle mete w pi wo menm ke Ti David, ou sonje istwa sa. M vle, m vle mete w yon kote pou okenn moun pa ka touche w. Men bebe, Ok. M pa vle wont. Wont kisa? Paske lè yon moun sot ba, li monte wo, se bèl bagay. Men lè yon moun sot wo, li desann ba, sa e desepsyon. Bebe m pa ta renmen nan plas sa. Darline t'inquiète. Ke pou m ta nan plas sa, pito m te toujou ret kay matant mwen an. Darline t'inquiète. Mwen renmen w. M vle w e se si m vle w ap tout kè m. Ok chérie? Dakò bebe. Ou pa bezwen enkyete w.